Si w ap viv Brezil toujou, oubyen si w gen pwojè pou pran wout la pou ale nan lòt peyi, videyo sa ekstrèmeman enpòtan pou ou. Jodi a nou pral pale ansanm avè w kòman w ka gen sa k rele pèmi kondwi. Se ekstrèmeman enpòtan, se rèv tout jèn ki posede yon veyikil ta gen sa k rele pèmi kondwi pou yo sikile legalman nan tout kwen nan peyi a. E dezyèm bagay sa ki enpòtan, ou menm k ap kite peyi a ki pral yon lòt kote, li enpòtan pou w gen sa k rele pèmi kondwi a, imedyatman w tou mete l entènasyonal isi a, lè w rive nan lòt peyi a, ou pa bezwen al fè demach al refè pèmi kondwi laba a. Avèk pèmi kondwi sa w genyen ki tou entènasyonal la, kèlkeswa peyi ou rive ansanm avè l, w ap ka kondwi legalman. Ok, jodi a nou pral pale etap pa etap kòman w ka genyen pèmi kondwi Brezil la rapid, fasil, nan yon batman je. Anvan nou ale pi lwen, n ap salye moun k ap ede nou fè travay la. N ap salye Ladimi pou la Defo Media. N ap salye Maestro Roberto k ap bay bon sèvis an kesyon Woubè nan vil la la. N ap salye Roro Bass, bòs kwafè depi La Giyàn. Vwala, ann antre dirèk nan pwosesis kòman w ka gen sa k rele pèmi kondwi nan peyi Brezil. Alò premye sa w pral genyen an l ap rele PPD. Alò se yon pèmisyon pou kapab dirije oubyen pou kapab kondwi nan peyi a. Men ann gade pwosesis yo. Processo habilitação. Ann al ansanm. Premye bagay w ap bezwen, selon lwa kondwi peyi Brezil la, w ap bezwen konn li e ekri. Men m vle atire atansyon w, pa fòseman w bezwen konn ekri. Paske ou p ap rive nan yon faz kote w pral nan ekri vrèman, Swa nan egzamen, swa nan klas, pa gen kote w pral nan ekri vrèman. Egzamen an se yon egzamen sou òdinatè l ye, se teke menm jan avèk yon ekran telefòn taktil, se teke epi pran kesyon yo. Premye bagay la se konnen li avèk ekri, se sa lwa a mande. Dezyèm bagay la ou bezwen gen sa k rele dokiman legal. Dokiman legal, w ap bezwen tankou CPF, w ap bezwen RG, sa yo rele rezidans lan, w ap bezwen RG, w ap bezwen yon dokiman adrès kote w rete, ki gen dwa papye dlo, ki gen dwa papye kouran oubyen papye telefòn. Se sa yo bezwen kòm dokiman. An ka ou, ou pa ta gen sa k rele RG oubyen rezidans, ou kapab bay kanè travay ou a, y ap enskri w. Ou prale nan yon lekòl de fòmasyon pou oto ekòl la, ou prale nan yon sant de fòmasyon, w ap bay tout dokiman sa yo. Alò, se oto ekòl la ki prale enskri w, e apre l ap pran tout dokiman sa yo, l ap voye yo ba Detran. Detran li menm bò kote pa l pral gade tout dokiman yo, pral analize dokiman yo, e si li jije ke ou valide pou lekòl la, donk l ap voye enfòmasyon tounen bay lekòl la, Lekòl la li menm ap rele w pou kòmanse vini. Vini an se pa pou vin etidye non. Paske gen yon lòt etap fò w al pran. Yo pral voye w fè egzamen fizik. Egzamen fizik la se kote pral gen yon fè ki gen rapò avèk elektrik. Kote y ap di w redi l, men yo menm y ap kontwole fizik ou. Y ap kontwole eta mantal ou. Ok, nan sa t rele psikolojik la, yo gen dwa met yon aparèy devan je w, epi yo di w ki lèt ou wè ki parèt. Men lèt la ou p ap wè l vre, w ap wè l vrèman a distans. Yo gen dwa di ki koulè w wè l, ki bò w wè l. Èske w konprann? Oubyen yo gen dwa souke yon bagay sou bò goch ou oubyen sou bò dwat ou, epi yo fè w kenbe tèt ou dwat, yo di w ki bò w wè bagay la souke san w pa vire tèt ou pou gade. Sa gen rapò avèk egzamen fizik, egzamen mantal, kote w ale a, yo pral fè sa yo. Ok? Yo gen plizyè lòt egzamen yo pral fè, kote yo pral ba w fèy, yo gen dwa mete papiyon, yo mete mouch. Kounye a yo di w, pase yon kwa sou mouch. Epi yo ba w yon ti tan ki trè kout. Sa vle di, annapre yo di w konte konbyen mouch ou jwenn. Pa kite tan an fini anvan ou menm. Sa, se sa ou pral fè nan etap sa yo. Nan ka ou ta pase tout etap sa yo, mentnan yo pral voye tout done sa yo tounen bay lekòl la. Si ou pase, mentnan lekòl la pral rele w pou kòmanse etidye. Kounye a ou prale nan sant de fòmasyon an mentnan. Lè w rive nan sant de fòmasyon an, ou pral kòmanse swiv kou kote pral gen yon pwofesè devan w ki pral kòmanse pale w de lwa kondwi peyi Brezil, ki pral kòmanse ba w kèk ilistrasyon ki kòmanse pral esplike w kòman yo kondwi, kèk bagay ou bezwen swiv, ki pral montre w pano de sinyalizasyon, ki pral montre w anpil bagay. Ansanm, ou pral li, ou pral wè yon ansanm gwo chapit, tankou Direção Defensiva, ou pral wè Primeiro Círculo, Cidadania, Meio Ambiente, ou pral wè Mecânica, ou pral wè Infrações. Donk, se sa yo ou pral wè pandan w nan sant de fòmasyon an. Aprè 45 èdtan, lè w fin swiv kou sa nan sant de fòmasyon an, mentnan yo pral ba w yon egzamen pou fè nan klas la. Egzamen sa, ou dwe reponn 70 pousan ladan l ki egal a 21 kesyon k ap genyen 30 kesyon. Ou sipoze reponn pou pi piti 21 kesyon. Nan ka ou ou pase egzamen nan klas la, mentnan ou pral fè yon egzamen nan delegasia a, oubyen egzamen Detran an, se li menm anpil moun di ki difisil la. Kote y ap poze w 30 kesyon, nan 50 a 60 minit pou reponn 21 kesyon ki egal a 70 pousan. Si ou reponn 20 kesyon, ou echwe. Li mande fò w retounen ankò nan lekòl la pou peye yon ti kòb pou retounen al fè egzamen sa ankò. E chak kou w ale, y ap ba w yon lòt egzamen. E lòt bagay ou bezwen genyen nan tèt ou, si gen 50 moun nan sal la k ap konpoze, 50 egzamen diferan. E egzamen yo pa fèt nan fèy, yo fèt sou òdinatè. Menm jan avèk ekran telefòn entèlijan ou wè nan men w lan, se teke chwazi bòn repons. Teke chwazi bòn repons. Pa gen kesyon papye. Si w pase egzamen an kounyela, yo pral make yon lòt dat pou ou pou al fè sa k rele pratik. Pratik la, depan de ki Si ou pran AB, l ap dire 40 è. L ap dire 40 è. Si w pran AB. Men si w pran youn, pa egzanp, ou ta pran A oubyen ou ta pran B, yo chak l ap dire 20 è. Kote ke yo pral pran w, ou prale nan lari a menm, sou machin, kote yo pral montre w kondwi nan lari. Yo pral montre w kondwi nan lari, sof ke moto a li menm, yo pral montre w kondwi moto nan yon espas ki fèmen. Moto a diferan, men machin nan li menm se nan lari menm y ap montre w kondwi nan tout tan. Tankou anba lapli, nan nwit, gwo solèy, eksetera. Y ap montre w kondwi nan tout sa yo. Apre w fin fè 40 è nan moto e machin, depan de kisa w pran, apre w fin fè 40 è a, ou fèmen lè a, mentnan ou pral fè yon lòt egzamen. Kote ke nan machin, ou pral fè yon egzamen de direksyon, kote ke yo pral ba w machin nan, kote ke moun ki ansanm avè w la, ki pral dirije w, k ap di w fè agoch, fè adwat, estasyone, derape, kanpe anba mòn, derape anba mòn, ok? Egzakteman, si ou fè tout sa yo byen, ou deja pase premye etap sa. Pral gen yon dezyèm etap ki se baliz. Baliz, se lefè ke gen yon machin ki kanpe nan nimewo 3, gen yon machin ki kanpe nan nimewo 5, donk yo di ou menm pou kanpe nan nimewo 4. Sa vle di w ap antre ant machin nimewo 5 e machin nimewo 3, ou menm w ap antre nan nimewo 4. Donk sa rele baliz. Si tout fwa ou antre nan baliz la, ou pa teke ni devan, ou pa teke ni dèyè, ni devan, e ni ou pa moute sou sa k rele meyo fiw la, sou kote bò lari a, ou pa moute sou li, ou pase egzamen an. Pou kesyon moto a, se nan yon espas fèmen kote yo fè yon espas ki gen yon gwo 8 nan mitan l, epi sou kote a yo mete yon seri ti kònè. Yo mete 3 pou trese nan mitan yo, epi yo mete yon sòt de polis kouche an longè, ok, pou pase sou tèt li san w pa tonbe anba. Si tout fwa ou fè tout sa yo byen, ou pase egzamen moto a. Pou kesyon loto ekòl la, ou deja fini byen fasil, byen trankil. Anpil moun fè nou pè fè pèmi kondwi, Donk, jodi a, mwen vin di nou, fè pèmi kondwi a, se yon blag li ye, se yon bat manje, se pap pap ou gen sa k rele pèmi kondwi a pou sikile nan tout kwen. Konsa, si w gen lide pou w fè wout pou w ale nan lòt peyi, w ap jis mete l entènasyonal, konsa w ap ka ale nan nenpòt peyi avè l, l ap valide pou tout kote. Mwen t ap pale nou de pwosesis pou rive fè sa k rele pèmi kondwi nan peyi Brezil. Paske nan videyo pase a, mwen te bay kòman nou ka achte yon machin, yon veyikil fasil. Jodi a mwen vin di nou kòman nou ka fè pwosesis pou nou genyen pèmi kondwi. Nan videyo m pral fè pwochèn fwa, mwen pral montre nou pwosesis pou n ka demare yon machin. Byen fasil, byen trankil. Ou menm ki renmen videyo a, ou menm ki renmen travay la, n ap mande w silvouplè, like, ban m yon kòmantè, pataje videyo a. Si w poko enskri sou chanèl la, m ap di w enskri sou chanèl la, epi peze sin oubyen klòch de notifikasyon an, konsa chak videyo nou lage, w ap jwenn anons, w ap jwenn nouvèl nou, w ap jwenn videyo a. Non pa m se Maestro Leroy, se yon plezi pou m pataje tout sa m konnen ansanm avè w. Chanèl sa rele Enfòme pou Fòme. Ann fòme tèt nou ansanm. A la pwochèn pou yon lòt videyo. I love you.